Bonjou, kòman nou leve maten an? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, m kontan wè nou maten an. Chak fwa m fè ti videyo sa yo, se yon ti tan m vole nan travay mwen, m kapab fè ti pale avè nou. Paske mwen, m se yon moun ki la pou retransmèt tout sa ke m aprann nèt, sou tout fòm nèt, tout sa ke m aprann se pou m retransmèt yo. Maten an, m ap pote yon ti presizyon pou nou sou sa ki rele, n ap pale an dwa maten an, n ap pale sou le plan jiridik, n ap gade tribinal yo. Pafwa nou konfonn bagay yo. Nou gen tribinal de pè, nou gen pakè, se li menm nou rele tribinal premyè enstans lan, nou gen kou dapèl, nou gen kou de kasasyon. Men nan chak tribinal sa yo gen sa ki rele desizyon. Chak desizyon sa yo gen yon non pwofesyonèl. Pafwa nou konfonn bagay yo. Pa egzanp, lè dosye a se nan tribinal sivil la l ap trete, se li menm nou rele tribinal de pè a, desizyon jij la rann nan, i rele jijman. Lè se nan tribinal premyè enstans, pakè a, desizyon an, i rele vèdik. Lè se nan kou dapèl e nan kou de kasasyon, desizyon an, i rele arè. Oke? I rele arè. Sa yo fòk ke nou konnen yo, pou nou pa melanje bagay yo. Fòk ke nou konnen yo. Genyen sa ki rele jij e avoka. Jij la se yon pèsonaj ke lalwa bay dwa, bay misyon pou fè aplike tout sa ki ekri. Genyen avoka. Avoka a li menm, li divize an 3 branch. Gen avoka penal, se nou rele penalis la. Gen avoka dèzafè, chaje dafè, avoka chaje dafè, gen avoka dèzafè sivil. Avoka chaje dafè a, depi ou pa tande chaje dafè, ou tou wè antrepriz yo. E li ki la, se yo ki plase pou pran defans antrepriz yo. Gen tribinal, gen avoka chaje dafè sivil. Nan sa ki regade divòs, maryaj, ok. Avoka penalis yo, depi ou tande penalis, se lalwa penal. Penal. Sa vle di w ap wè se moun ki komèt deli yo, e lè prezime, ou konprann? E lè kriminèl, se avoka penalis yo ki la pou pran chaj sa yo, ki la pou akonpanye moun sa yo, pou plede pou yo. Men, avoka li menm, se yon pwofesyonèl, li pa yon otorite, se jij la ki otorite. Avoka a pa otorite, se yon pwofesyonèl ke li ye. Li la pou defann ou, ok, e li dwe defann ou selon konpetans li. Nòmalman, li dwe mete tout mizanplas li pou li kapab defann ou. Avoka a pa la pou libere pèsòn moun. Se jij la ki ka libere w, de konsè avèk le komisè di gouvèneman. Avoka a la pou defann ou. Li la pou fè redui nan pèn nan pou ou. Men avoka a pa la pou defann ou, pou libere w. Negatif. Epi gen sa ki rele le commissaire du gouvernement. Commissaire du gouvernement, se li menm ke lalwa bay misyon pou asiste, pou akonpanye tout sitwayen, pou fè lalwa aplike kòrèkteman. Se sa k fè w ap wè komisè gouvènman li jwe 2 wòl. Li jwe wòl majistra debou e majistra asi. Ok? Li jwe 2 wòl. W ap wè lè li chita, li jwe wòl majistra asi. Sa vle di jij. Men lè w wè li kanpe, li anlve ti chapo a, lè l pran lapawòl, epi w wè la, l ap plede. Li jwe wòl majistra debou. Komisè a, se li menm ki avoka sosyete a. Nenpòt moun ki pa gen avoka, ou pa gen mwayen pou pran yon avoka, nan yon ka, enben ou dwe ale kote komisè gouvènman an pou di se ou menm ke lalwa bay misyon sa a, m pa ka pran avoka, m pa gen avoka, ou se avoka m. Paske se avoka sosyete a ye. Men pafwa lòske nou pa konnen, sa koz nou mal pase. E sa k fè li enpòtan pou chak moun konnen dwa ak devwa. Ann Ayiti, yo moutre nou dwa nou, men yo pa moutre nou devwa nou. Li enpòtan pou chak moun ta gen nosyon an dwa. Paske lajistis ann Ayiti tèlman dwòl, Nan yon lòt videyo, m ap dekòtike pou nou kantite koulwa, koridò, kantite chema ki gen anndan jistis la. E sa ki fè pafwa ou mache jis w about, ou pran avoka sou avoka, ou pa janm ka abouti. Paske gen bagay ou pa konnen. M kite sa la, n ap kwaze nan lòt videyo. Se te zanmi nou Fresnel Charles. Mèsi chak fwa nou like, nou pataje, nou kòmante. Mèsi anpil.